Men kay m te toujou ap pale a, misye toujou ap fè lwanj nan laprès, fè gwo gòj, yo pran kay li. Men kay la mezanmi. Kay sa se kay Ednè. Gonzag 2, nèg piyanp lan, wè misye se ansyen ti vòlè ti poul, mant Lisyèn, anndan matant Lisyèn, anndan Bèlè. Gonzag 2, di w konsa kay la yo pran l, men kay la toujou ret konsa. Gonzag 2 te bay kay la pou te fè kantin popilè, wè si n ap gade l la. E pou sa Gonzag 2 te bay kay la, pou l fè kantin popilè popilasyon an. Men l te pwomèt popilasyon an l t ap fè yon bibliyotèk ak divès lòt bagay pou timoun nan zòn yo ka benefisye. Se manti. Li pa janm fè anyen. Jiskase Mateli vin tonbe. Ti Simòn. Jiskase vin tonbe. Jiskase Jovenel Moïse. Men kounye a misye minis defakto de lenteryè. Misye lanse yon mo, nou pral ba l repons. E nou n ap pale la, jis pou n ap esplike popilasyon an, lemond antye, ke misye ap pale de kay, de kay la. Si l vle, nou gen dwa met kay la nan yon bwat katon pou li, nou pote l ba li nan ministè kote li a. Ministè de lenteryè kote li a. A bon ki fè. Ak televize, salye tout Ayisyen konsekan atravè lemond. E nou sot konnen Bèlè sot pase yon trajedi. Se tèlman di de 5 moun pran bal, se 2 k mouri, 2 fi 2 gason. Konnen k mouri la, la e kafou lanmò a, nou sot vizite l la, nou wè tribin nan. E answit 2 gason mouri la, nou gen Ti Jeff, nou gen Alcindor, 2 gason rapid, plis 2 fi mouri ankò, Wo Bèlè. E ki di pa bal G9, nèg Babekyou nan Dèlma 2 a, yo tire sou moun yo, moun yo konnen gen yon fi k pran bal la, gen yon ti dam, twazyèm ti dam nan, li pran bal nan do, m voye l pou nou, n ap wè l, nou pran bal nan do, li soti nan vant li, trip li soti deyò. Se popilasyon an ki re antre e trip li, ki bande l, ki voye l lopital. Answit, nou sot pase kay Dèdè a. Answit, pou nou te wè e reyaksyon Dèdè, Dèdè toujou ap pale. Lè nou di Gonzag 2 toujou ap pale de kay li a. M te di m ap fin pale, m te di m ap pran kay li a, m ap mete l nan bwat, m pote l ba li nan ministè a. Dezyèmman, nou gen yon ti refisikasyon ki pral jwenn trè senp la. E n ap pale de jounalis yo ki mal entansyone, k ap prezante de pwopo de Belè. Gen nèg ki, gen jounalis ki ap di w gen 400 mawozo. Gen jounalis ki ap di w gen moun. Non. Gen izo. Gen izo. Non. Nou pa gen pèsonn moun. Bèlè se yon pasyon politik. Tout moun gen dwa vide de Bèlè. Depi w parèt la, mesye konn fè sa w te konn fè. Depi w parèt la, ou se yon senp sitwayen. Ou se yon militan politik. Bèlè se yon pasyon politik. E dayè nou pa gen kòb pou nou te ka ede 400 mawozo. Nou gen 3 ti mawozo, se 3 lepè ki vini pèsonèlman anndan Bèlè vin fè mistik pou nou. Pase nèg sa yo ap aji pa mistik, nou menm n ap fè mistik. Se konsa l ye. Se 3 lepè moun yo di 3, 4 mawozo, nou pa gen 4 mawozo. Dezyèmman, nou pral fè yon bagay byen senp. Fò moun yo kapab byen detèmine. Lè y ap pale de gwoup gang o Bèlè, Bèlè pa gen gwoup gang. Lè w pran Iska, lè w pran Site Solèy, ou konn se Iska. Lè w pran Wòf Jeremi, ou konn se lòt. Lè w pran anba a, anba de mache a la, ou konn se lòt vòlè anba. Lè w pran bò lakwa, ou konn se Sonsonn alyas Ti Chèf. Sa vle di lè w pran Bèlè, ou pa ka bay chèf gang anndan Bèlè. Non. E n ap tou bay yon mesay pou tout Ayisyen nèt konsekan. Tout Ayisyen nèt konsekan ki atravè lemond, sitou pou peyi Dayiti. N ap tou di yo sa, pou menm epòk referandòm nan. Depi le premye jen jiska 27 jen, tout moun prepare yo, batay la kòmanse, batay la kare. Keswa moun ki an mawo referandòm, se chifonnen l. Keswa moun ki kanpe anndan yon biwo referandòm, se chifonnen l. Keswa yon polisye kanpe devan yon biwo referandòm, se chifonnen l. Mèt gon vwazinay lakay ou ki gen entansyon PHTK, se chifonnen l. Keswa moun nan anndan peyi a, se chifonnen l. Nou pral di yon bagay byen senp, nou pase alalèt pou tout Ayisyen nèt konsekan. Menm si w minis, se chifonnen l. Keswa direktè jeneral, se chifonnen l. Keswa moun anndan peyi a ki gen entansyon pou bay referandòm nan, se chifonnen l. Nou lage tout moun nan kal peyi a. E n ap di byen, Gonzag 2, w ap bat boundo w, w ap anmède boundo w, ou gen vè nan boundo w, anben, remèt vè a rive. E n ap di Gonzag 2, ti bò pa a, li pral pete je w. Menm lòt bò a l bare tou. Li rele peyi a se peyi pa l. Nou di menm si l bare, kit li bare, pa bare, nou ta pito prete yon traktè, n ap kraze l pou n al pran l kanmenm. Paske ti Babekyou nou di w remèt vè a antre. Non pa m se Alexandre Bacandé, pòtpawòl Bèlè. Mèsi.